Istwa m nan wi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire i san Kris mwen nan dyòl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki ka deranje. S on lavi pa fasil, s on lavi. Mezanmi, mwen fin prete dam nan kòb la. Men kounya la, men li te di l ap ba, menm si se dlo l vann pou l remèt mwen kòb la. Li t ap remèt mwen kòb la, li pa menm remèt mwen kòb la. Mezanmi, sa m fè la? Men sa fè 8 an depi pitit mwen pa janm voye yon goud pou mwen. Chak lè l mande m kot komès la, m di l byen, l ap byen mache. Fè byen se frèt. Mezanmi! Ti dam nan geri, li gwo demwazèl li pral travay pou l ban m kòb mwen, li pa janm vle ban m kòb mwen. Bon m al kot Jònònò, li ta di m yon bagay, m di sa m fè la Jezi? Pou tout kòb sa m lage nan men dam nan, menm si s on byen m te fè vre Senyè w ap padone m, men li ta di m menm moso l ta ban mwen pou m fè. Pou m fè komès la, li pa konn sa m manje, sa m bwè. Ban m al kot Jònònò. Ban m al kot Jònònò. M chita deyò a, ban m rantre, ban m al kot Jònònò. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache. Ou pa konn dam ki rete anba a? Ki dam sa? Bon, m pa bezwen ap site non l bagay. Men dam ki rete anba a, ou pa rekonèt li? Kiyès nan yo? Paske gen plizyè dam. Ban m di w sa, ban m di w sa l fè. M pa bezwen site non. Li te gon ti pitit ki te malad. Ah, ok, ok. M gentan wè ki dam. M gentan wè dam ki rele Chachou an. Kounya la, m prete l 20 mil dola. Li mande voye l pou mwen, mwen te ka fè komès. Epi bon, li te vin kote m, l ap kriye, ou konnen, mwen se yon manman pitit. M konprann li, li rantre nan, li rantre nan mwen menm. M pran kòb la, m prete l, li poko kounya m prete l, li poko vin ban mwen. Konbyen tan sa genyen menm? 8 an wi. Ebyen, ou toujou, ou toujou, poukisa ou toujou? Paske yon moun pa gen anyen, pa gen mari, aprè sa timoun tou konsa, ebyen ou pran 20 mil dola yo voye pou ou, ou prete li. Men yon jan te vin l ap kriye. Men ou te ka prete l moso, ou te ka di, sitou e senp, ou te ka bay 20 mil. Se pa sèl sa l te bezwen non, li te bezwen plis toujou. M di m ap voye l 20 mil, l ap chache, l ap chache. Ou pa konnen si moun se sèl ti po devan li gen, li posede? Ou pa janm konnen sa non? M pa konnen sa mwen, li te di m l ap pito vann dlo pou l te remèt mwen kòb la. Ye kounye a la. Li pa janm ba w kilè l ap ba w kòb sa? Non, m al chache l nan men l plizyè fwa, l ap di m l ap di l ap di l li pa janm ban mwen l non. Waw! Ou pa rele lajistis non? Non, non, non. Ou byen avè l anpil? Wi, m byen avè l anpil. Ou byen avè l anpil, sa k fè w pa rele lajistis? Wi, m byen avè l anpil. Rete, mwen, si te mwen m t ap bay leta wi. M t ap bay menm 2 mwa prizon. Lè m ap gade pitit fi m nan, demwazèl li inivèsite, m gade. E timoun yo pa mande pou lajan sa non? Timoun yo pa mande pou lajan sa non? Chak moun mande m, m di non, m fè komès la, m fè la, m pa janm ba l verite. Rete, rete. Men kòb la, m fè 8 an pou la, m voye kòb mwen. 8 an yo pa janm voye ankò? M pa janm voye kòb mwen. Ou kwè se paske ou pa di yo pa janm regle anyen pou lajan? M pa konnen, ou konnen depi timoun yo ap travay, ou konnen nou nan peyi etranje, travay ap travay, yo pa touche, pa ba gen kòb nan men yo. Men l ta voye, menm si l pa voye menm Men e dam nan li pa janm, menm moso li pa janm fè efò pou l ba ou menm. Men pitit la menm tou, se pa sanwont tou. Ou te ka di rele manman w lè te malad la mande kote te jwenn lajan, ou ta ede peyi. Ou gen men nan timoun li pa poko ap travay, kman l pral ede manman l peye? Men ou konnen. Li ka gen kèk mennaj, wi. Li ka gen kèk mennaj, mennaj la ka bay kèk kòb, wi. Konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe, ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale, m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki ka deranje. Son lavi pa fasil, son lavi difisil. Mwen vle w konprann mwen, Son lavi pa fasil, son lavi difisil. M ap reziye mwen a tou sa mwen jwe. Mwen pa kwè dlo nan je m ap sispann fin koule. Pou tout sa ki rive m, pou tout sa ki. Pa ka jwenn. Pa gen moun? Mwen m panse w pa la. Depi maten m ap trennen frape pòt la. Kote w te ye, ou t ap dòmi? Mèt antre. M fatige, jan w sot ponpe sou mwen la. Ou ti kras. Ou pa granmoun vre non. On ti kras, on ti kras, on ti kras. E gwo laj pou granmesi. On ti kras, oh. Tout frina yo sou ou. Frina, m pa gen frina ankò. M te gen frina la, potko kout ankò non. Potko kout ankò non. Potko kout ankò non. Ok. Ok, sou ale la. M sou ale. Pa bliye vye bòl ou non. Non, m pa bliye l, jere m non. Jere m pou m ale. Monchè, pou yon di w, jan nou te pale, bagay yo, règleman mal tonbe. Yo mal tonbe, men, e, m gen yon ti monnen, wi, pandan m gen yon ti monnen la pa twò anpil, m ka ba ou, m pral ba ou, pou w wè kòman w a degaje w a dam nan. Paske aprè m tande dam nan pale, m pa vle li pale a yon lòt moun konsa ankò de ou. Paske. Li pale mal? Non, li pa pale mal, men jan li pale a, se tankou yon moun ka di w ki pa bagay. Ou wè sa m di w la? E men sa a, w a wè kijan w a degaje w avè l, w a peye dam nan, w a bay moso. Ou wè sa m di w la? Sa e 500 pèso wi. E sèl li m jwenn wi, sèl li m genyen wi. Sèl li m genyen, m pa genyen ankò. Men e pa sa w te di m non. Ebyen e pa sa m te di w, men ou konnen Ayisyen pa chen dwat. On olye pou m te ka yon moun, moun nan ap pase m nan tenten. Moun nan pase m nan tenten, bagay yo pa byen tonbe. Wi, se sa k fè sa ou jwenn. Bon, sa m pral fè a sa? Sa yon ti kòb manje l ye wi. Wi, pa gen anyen. Bon, sa e pa de kraze m pa kraze tèt mwen m jwenn sa non. Pou w jwenn sa, e tann dat w ap travay, w ap ban m randevou sou randevou, mezanmi, e kounya w ap di m 500 goud ou. E, m ap jere yon lòt fason. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, pwochèn fwa m ap wè kijan m a jere w sa. Pwochèn fwa, paske m pa ta renmen yo sal non yo ap rele non men se bagay. Men m ap jere. Sa vle di yon randevou ankò? Wi, wi, yon randevou, ou konnen, ou vrèman kreyòl. Yon randevou ankò. Randevou ankò l ap pase, w ap pase la epi tou, tout bagay ap fin nòmal. Alò, kenbe sa nan men w. Genlè w pa konn konbyen kòb m dwe a. E alò, konbyen kòb ou te dwe? 20 000 dola wi. 20 000 dola. Manje sou kont mwen, inivèsite sou kont mwen. Kay pou m peye. 20 000 dola wi. 20 000 dola ameriken. Bon, ou pa t gen aksè, epi ou t al prete tout kòb sa. Men m pa t ka kite pitit la mouri non. M pa t ka kite pitit la mouri. E operasyon an? Epi, e sou kisa ou gen sa ou peye? Sou kont pa m? E sèl mwen menm ki pou bagay pou peye l. Ok, ou pa bezwen di m anyen ankò. Ou pa bezwen di m anyen ankò. Non, e pa sa, e pa sa. M di w m ba w randevou. M ba w randevou lòt semèn, m pa ba w ki jou. Lòt semèn w a. Ok, ou pa bezwen di m anyen ankò. Lòt semèn w a vin kote m. M konn ap pale, m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki pa deranje. Son lavi pa fasil, son lavi difisil. Mwen vle w konprann mwen. Mwen anfòm gras a Dye. Kòman m rele? Ou nèk wè m sou wout mwen kounye a ou rele m w ap kesyone m kòman m rele? Sa ka fè chen m sa ou son bèl timoun sa ka fè m pa tande konsa? Non, pa t kesyon. M ap sot lekòl, m byen prese, w ap rele m sou wout mwen kòman m rele? Sa ka fè chen m èske li enposib pou nou konprann? Li enposib, ok mesye, li enposib m p ap ka ba w non m, ok? Paske m p ap ka ba w non m. Mwen son eskiz, èske ou wè diferan? Mwen pa di sa non, men m p ap ka ba w non m, ok? M vrèman dezole, sèlman sa w t ap di m? E poukisa m gen telefòn wi? Pou m fè w kado nimewo m? Byen, ok. M gen telefòn sou, ban m mete l pou nou. Men m p ap ka ba w non an non, m garanti w ke m p ap ka ba w non an. Ban m mete nimewo a pou ou si w enterese. Ok, m enterese men sa k fè m pa ka ba w nimewo a? Ok, e paske. Ok mesye, antoulèka manman m di m konsa ke ti gason sou katye yo, m pa sipoze ap pale ansanm avè yo, m pa gen okenn rapò, m pa gen anyen pou m wè ansanm avèk ti mesye sou katye yo, ok? M vrèman dezole, n a pale yon lòt fwa. Sa m fè regrèt sa paske m bèl timoun ap lekòl. Ok, mèsi. sa vini. Kòman w pase jounen an? M ap viv trè mal paske m grangou manman. Ou grangou? Pa kite anyen mwen, m grangou. Ti bagay wi, men yo pa twò, pa twò. Li pa twò anpil, men li pa twò gou. Ou konnen pa t gen magi, pa t gen anyen. Ben ok ma, pa gen pwoblèm non. Ok manman, lòt jou, tout nan lekòl lan m gon bagay m ap panse, yon sèl bagay. Lòt jou, mwen, ou te di m yon bagay, ou te di m ke, men konbyen kòb yon moun dwe w e ke w ap pote l bay li. Mwen, m ap imajine mwen, e m pa kwè Lili ap pran kòb la. E si l pa pran l, li gen anpil rezon paske imajine w 20 mil dola epi sa m tande ou pral lonje ba li an e ke menm kou ta nan plas li m pa kwè l t ap pran l non. Ou ka imajine w, tann dat sa, m gon kòb pou li, e pa fòt mwen dèske m pa ba li. M konprann. Se jwenn m pa jwenn li, èske w panse m nan eta sa? Dayè m ap ba li l, si l pa pran l, sa e zafè, zafè gade l si l pa pran l. Oh! Manman, konsa menm ou pale? Ki kè w genyen manman? M te ka mouri wi. Lè konsa w pa t ap gen pitit ki nan inivèsite non. Sa e si l vle. Non manman m pa vle w pale konsa. Dayè Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Non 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 manman ou pa gen lajan m ap konprann ke se gen ou pa gen men depi w pale konsa la ou nan yon lòt faz m pa dakò avè w manman. Degaje w al benyen al manje al manje tande al degaje w al benyen al manje. Eke manman. Pa pale bagay sa fò pou moun tande paske mwen menm ou konnen si m te genyen m t ap ba li. Si l pa vle pran l la kouche bò kote. M pa renmen sa vre. M pa renmen jan w pale a manman. On maldit, on maldit kòb, vire tounen on maldit kòb, kòb lopital, kòb manje, kòb bagay. Mezanmi sa, si e pa t pou Bondye, si e pa t pou Bondye, e pa t, bon m kite rès pawòl la. M pa jwenn li. Betou? Betou? Wi. Cheri, e pa fòt mwen non. Ban m fè yon ti chita. Woy! Ban m pale avè w byen. E pa fòt mwen. Si w wè m pale konsa, e pa fòt mwen. E pa move kè m genyen non. M konprann wi men m pa t panse ou menm ki t ap rive nan nivo sa pou w ap di oh si l pa pran l sa m pa kontan avè w menm m pa kontan avè w m pa dakò avè w. Men e si m pa gen vre? Ebyen m konprann ke w pa gen, prefere w mete w nan pozisyon w pa genyen men oh olye ke w ap di oh Si l pa vle pran sa e nan li menm. Non, ou pa gen nil dwa, ou pa gen rezon pou di sa. Fò manje aprè midi. Li mèt san sèl, san magi, ou oblije ba w manje paske fò w manje, fò w bwè, paske w ap etidye byen. Ay. E ke m konprann ki pa gen rapò avèk Lili. Tou sa manman, tout mizè w ap pase la m konprann, se mwen k pou konprann yo. Tout sa yo se lajan yo ye. Imajine w, èske w wè nan ki sitiyasyon m ye? Se ou k pou ede m. Ou pa ka ap nève pou sa. Manman, m mèt di w ke m pa dakò avè w. M pa dakò avè w lè w ap pale nan tèm sa a. M pa dakò avè w. Prefere w toujou al eskize w devan Lili. Pou m eskize m devan Lili? Wi manman, ou gen tout dwa pou w eskize w. Paske Sa vle di, li ka fè m tout bagay si, woy. Si e. Manman. Pito m kite koze sa tande. Kalme w, m gon ide, paske m pa kwè l ap pran ti kal kòb sa. E ki ide ankò? M pa kwè l ap pran ti kal kòb sa vre vre. Sa w wè. Ou gon lòt ide ankò? M gon ide. Sa w wè si. Ou sonje m te di m te gon moun ki t ap pale avè m? Enhen. Tali ankò? Gon lòt ankò k ap pale avè w? Non e pa sa non. Sa w wè si ke m reponn li, konsa l a ede n peye. Kisa? E ke m. Se konsa w ap rekonpanse m? E se konsa m wè nou ka pot solisyon, manman. Non, cheri. Pa pou M pa vle w panse konsa. E ke sa ka, m pa vle w panse konsa. Jèn gason, on sèl defo yo gen deyò. Depi yo fin konn ti bout anba w, yo pa gen yon lòt bagay y ap fè pou ou ankò. Y ap fin ba w pitit pou m al okipe ankò, met sou mizè m ap pase la. Ou konprann sitiyasyon an, pa janm di m bagay sa ankò, tande. Pa gen lechwa, manman. Pa janm di m bagay. Pa gen lechwa. Pa di m. Beto. Beto. M dezole. M dezole, tande. Se pa konsa m ta reyaji. Se ou k pèmèt mwen reyaji konsa paske m te gentan di w m pa dakò bagay sa deja. M te gentan di w kòman jèn gason bò isi yo ye deja. E mwen k pase anba yo. Ou ka konprann sa? Eskize m. M pa t vle rive nan nivo sa. Eskize m tande. Ou padone manman w? Dezole, dezole, dezole. Sa p ap repwodui ankò tande. Dezole. Ou padone manman w? Wi, manman. Padon. M padone w. M ap rive kot Lili a tande, m al eskize m. Jan w di a m al fè l tande. Pa kriye. Dakò. Papa. Papa, ou wè nan ki sitiyasyon w mete m. E ke si w te la, manman m, ou t ap redi di. Konsa, manman m t ap ka peye Lili lajan l lan. Papa, ou la. Ou lage m nan men manman m depi m piti. Èske ou pa okipe m papa ou mechan ou mechan papa ou mechan papa lè konsa wa gen papa ki pa genyen men ou pito pot bourèt yo pito vann kann vann dlo pou yo okipe pitit ou lè konsa si w te la ou t ap redi. Ou t ap redi pou fè edikasyon manman m. Lè konsa, e pa konsa nou t ap ye. Papa w mechan! Il y a certaines vérités là. Mais au fond, il n'y a que la tristesse, la détresse, la misère. La pou dat m ap tann li. M ap wè sa l ap pote. Mwen menm mwen te pote l ba li. E lakay mwen te vin chèche l, e la mwen pote l ban mwen. E la mwen te pote l ba li. M ap tann l al lakay li, al lakay li, m pa wè l. Ale, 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 ale. Hey, èske l ap pran ti kòb sa ban mwen? Negro. M wont wi. Kòm pitit la di m al fè l, m al eseye fè l, men m wont. Èske l ap ban mwen kòb? Madanm. Oh, ki jan kò a ye? Ki mirak ou chita deyò a? Ou konnen, m ap tann ou. W ap tann mwen? Ou ap chita? Non, m p ap chita non, m p ap rete. M ap vrèman rete. Kòman w ye? Ah, m pa pi mal non. Kòman w ye? Pitit m te pase wè w la, ou konnen kòman bagay yo ye. M wont ou wi. M wont. E pitit la ki ban m konsèy, li di m pase kote w, di m poko jwenn li, m poko jwenn li. Mwen di m pale avè w pou pa dezespere, paske ou konnen m ap ba ou l kanmenm. On byen k ap kale. On byen k ap kale. Pa di sa non madanm. Men, sou men, 8 an, 8 an depi lè m fin prete w kòb la, m poko, pitit m nan poko janm voye kòb. Ki sa fè sa? Non. Adje, e manti m ap ba nou. Woy. E pa fòt mwen non madanm. Wè m te di w moun nan, on moun ki te ban m on espwa, li te ban m on ti kòb, m pa vle l depanse nan men m. Kounye a m te pote l pou ou. M te pote l ba w kenbe, èske w ap kenbe ti kal pou mwen? Ou pa wè m bezwen fin kouvri, m pa ka konprann ti kòb la, si m vle met devan, m pa ka mete l devan. Kòb la m pran l, m prete w li, la kon l ap pale. E pa fòt mwen non, e pa fòt mwen madanm. E pa fòt mwen, fò w ka konprann sa. Fò w ka konprann e pa fòt mwen. Konbyen m la tou? M wont wi. M wont lonje l ba ou. l annik ban mwen. Kounye a m pa vle l depanse nan anyen, ou konnen fò nou manje, fò nou bwè. Men menm jan mwen manje fò m bwè, fò m bwè. Fò m manje, fò m bwè. Men cheri, ou konnen sitiyasyon an, sitiyasyon m pa menm. Tout pitit ou deyò, epi ou nan kay ou, mwen e kay m ap peye, e manje, inivèsite pou m peye. Tout ti pitit ou fini, ou pa konn anyen de yo. Ah! An sa w di? Ou tande pito w ap pito vann dlo vre kòb. Ah men si m t ap vann dlo m t ap jwenn mwens ke sa men non fò ti kenbe sa pou mwen. Non m p ap kenbe l non. Non m p ap kenbe l. Jan m te ba w l w ap ban m konsa. Konsa jan w te ba. Wi m pito souse sou ou. M ap ba w. Ah men w ap degaje w fò pran pasyans paske mwen menm m pa konnen Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Sa m dwe w? Oh oh! Wi. Mèsi wi pou byen an. Mèsi. Mèsi an menm kay m la sa m dwe l la. Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Sa m dwe l la Bondye.